Hey guys, sak pase? Se zanmi nou Giovanni. Mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Byenveni sou chanèl mwen an, si se premye fwa ke w rive la. Pa bliye pou nou abone avèk chanèl la, ba videyo sa yon ti like, epi gade videyo a jiska lafen pou ka kite yon bèl ti kòmantè pou mwen nan kòmantè ki anba. So, I know, m konnen guys, li fè lontan depi mwen poste yon videyo, ok? So, yon pakèt bagay chanje nan lavi m, yon pakèt bagay chanje, ok? So, m ap gen update pou nou. Mwen tounen, mwen gen yon nouvo telefòn. Sonje ke, si nou sonje, m pa t janm gen plas, ok? M pa t gen plas nan laptop mwen, m pa t gen plas nan telefòn mwen, m pa t gen okenn kote ke mwen te ka edit videyo, bagay sa yo. So, sa fè m pa t janm poste. Sa fè pati rezon ke m pa t janm poste, ok? So, kounye a mwen gen yon nouvo telefòn ki gen yon pakèt plas ladan l, ok? So, m ap tounen back avèk videyo pou nou. M ap eseye fè videyo pou nou prèske toutan, ok? So, chak semèn pou m poste at least yon videyo pou nou, ok? So, videyo jodi a, guys, mwen pral moutre nou kòman mwen fè makiyaj mwen, ok? So, mwen pral ranje cheve, m ap chanje rad sou mwen, epi m ap moutre nou kòman m fè makiyaj mwen byen vit. Sa se yon makiyaj lè m pral yon kote vit, oubyen se yon bagay chak jou, bagay sa yo pa anyen fou, ok? M ap jis moutre nou kòman mwen bagay figi m, kisa mwen itilize. So, si nou kontan pou videyo sa, gade jiska lafen. E pa bliye pou nou swiv mwen sou Instagram, ki se Giovanni Boo. M ap mete li la pou nou. Epi pa bliye swiv mwen sou TikTok also, ki se la. M ap mete li la pou nou tou. Ok? So, swiv videyo sa e ann ale. Ok guys, so, m chanje rad sou mwen. Kounye a m pral ranje cheve m. So, m jis gen dlo. M ap flite dlo ladan. Li pa anyen serye. Ok. Pa anyen serye non, guys. M pa gen okenn kote m prale. Ok. M jis vle fè kèk ti videyo jodi a, sa fè lontan. M ap tou pwofite pandan m fè ti makiyaj la, apiye a, fè ti kèk TikTok pou m poste videyo, ok? So, m jis spray cheve a. Konsa, guys. Pa anyen serye. Kounye a, m al mete zanno avan m kòmanse makiyaj la, guys. M jis santi pou m ta cute kounye a, ok? So, yeah. Ooh. Tout moun toujou mande m kote m achte zanno sa. M kwè m te achte zanno sa nan Shein. Shein. Yeah. So, premye bagay mwen fè, lè m kòmanse fè makiyaj mwen, mwen mete lotion nan figi m, ok? So, e sa m ap itilize. Pond's face cream, lotion, lotion, krèm, krèm pou figi, ok? But se pou figi espesyalman li, ok? M pa mete krèm pou kò nan figi m, m mete krèm pou figi nan figi m. So, m mete krèm, ok? Paske m pa vle pou figi m sèch, bagay sa yo, lè w mete krèm nan, li plis ede pou makiyaj la parèt pi bèl sou po w, pou po w pa sèch lè ou mete makiyaj la sou li, li p ap bon ditou, ok? So, mete krèm. E konsa mwen menm mwen fè l, ok? So, ou ka fè l yon jan diferan, e l ap ok, men pou mwen e konsa m fè l. Ok, espesyalman pou, sa se yon makiyaj pou tout, like, tout jou, chak jou. M ka mete l, yon bagay byen fasil, ok? So, dezyèm bagay mwen fè, mwen pran sa. Sa se rose water spray toner. So, mwen pran sa, mwen flite l nan figi m konsa. Ok. Mwen masaje l ankò avèk men m. Konsa. Ankò. Masaje l konsa. Ya ya. Ou pa wè figi m non, figi m bèl. M pa gen okenn anyen nan figi m. M pran vrèman bon swen de figi m, ok? So, youn nan jou sa yo, m ap fè yon videyo pou nou, pou m montre nou kòman m lave figi m, kisa m itilize pou m kite figi m, pou figi m ka ret klè konsa, jan l ye a, ok? So, pou fon de ten, m ap itilize NARS sa. Ok, sa se fond de teint m itilize. Ok, e koulè mwen yè a se Macao. M ap mete l la pou nou, Macao. So, m souke l. Epi mwen mete 2, mwen peze sa 2 fwa nan chak side nan figi m. So, 2 la, 2 la, ok? So, m ap montre nou konsa. Konsa. E m ap fè sa nan menm lòt bò a. Konsa. Oops. Konsa. M lage sa atè. Epi, m wipe sa la. Ok? Kouvri l. E pou mwen bagay li, m ap itilize yon sponge. Beauty blender. Mwen mouye sa, ok guys? Mwen pa itilize l lè l sèch la, mwen mouye l anvan. M pa met, kòmsi depi w bagay li, pa gen dlo k ap soti ladan. So li pa twò mouye, men li mouye yon ti jan mouye, paske l ap ede w pou, kòmsi lè w ap blende fond de teint an nan figi w, l ap ede w avèk sa, ok? So kounye a m ap jis blende sa nan tout figi m avèk sponge lan. Epi sa yo cheap. So, ti bagay sa yo, yo pa koute anpil lajan ditou, ditou. Ou ka jwenn yo sou Amazon, nan store a, wè sa. So, ou jis blende. Fè bò sa, kounye a m ap fè bò sa. Blende, blende, blende. E lè fini tou, gen de jan, like, gen de makiyaj m ap fè, tankou la si m ap fè yon makiyaj espesyal, mwen fè figi m diferan. Kòmsi gen de lè m fè zye m anvan, si m ap mete bagay sou do je m, koulè sou do je m, bagay sa yo. Gen de lè mwen fè je m anvan, oubyen tou, si yon makiyaj chak jou konsa, m pa mete ankenn do je, ok? M pa met do je, so mwen jis kite l konsa, m jis mete yon ti poud sou li. So, e sa k fè wè mwen fè figi m anvan, paske e pa anyen espesyal. Ok, so mwen toujou blende jis la yo anba kou m konsa, pou pa gen ankenn liy, pou pa wè liy kote mwen mete fond de teint an, bagay sa yo, ok? So, konsa. Lè fini tou, sousi m, m pa fè sousi m nan paske mwen retire cheve nan sousi m, mwen wax. So, e sa k fè m pa mete, m pa menm itilize kreyon menm, m ap jis pase yon ti bwòs ladan yo. So, e sa k fè tou, m pa fè sousi m anvan, paske depi m ap fè sousi m, m toujou fè sousi m anvan tou, paske m konn itilize concealer ki pa menm koulè avèk po m, so m pa vle, m toujou fè sousi m anvan. But, m gade pou m wè si l bon. Ooh. Vwala, byen blende. Ok? Make sure ou byen blende, pa kite ankenn liy, ankenn anyen. Konsa. Ok. So, kounye a, m pral itilize concealer. M ap itilize menm brand nan. So, NARS toujou, NARS concealer. This is NARS Radiant Creamy Concealer. Ok, sa. E menm brand avèk sa, avèk fond de teint an, se menm sa concealer a ye tou. Ok, so mwen nan koulè caramel. Yeah, medium dark to caramel. Ok, so, e konsa li ye. So, m ap met sa anba je m, konsa. Ok. M mete l anba lòt je a tou, menm jan. Ok. M ap mete yon ti peu la, nan babit mwen. M ap mete la. Konsa. E m ap fè yon ti liy nan mitan nen m konsa. Desann la. Konsa. Ok. Epi, m ap mete yon ti kal nan mitan fwon m tou. Konsa. So, e tout kote sa yo, mwen mete concealer. Menm lè m ap fè makiyaj chak jou m nan, oubyen makiyaj, nenpòt makiyaj m ap fè a, se konsa mwen toujou fè concealer m nan, ok? So, sa concealer a e pou li fè figi w parèt yon ti jan limen, ok? Li limen figi w, li ba w yon ti brightness, whatever. Li korekte, si w gen bagay nwa anba je w, si w gen tach, bagay sa yo, li ede w avèk sa, ok? So, e sa k fè ou wè li yon ti jan koulè, yon ti jan pi blanch ke po m, men lè ou fin blende l avèk sponge lan, li p ap parèt konsa ankò, l ap vin blend avèk fond de teint an. So, m ap montre nou. So, lè m mete concealer a, m toujou kite l fè yon ti sèch. M kite l fè yon ti seche anvan. So, Nou jis fè konsa. Pou nenpòt 30 segonn a 1 minit yo, 30 segonn. Paske m wè ke lè w fè sa, li fè concealer, li fè l pi fasil pou l blende avèk fon de ten an. Lè fini, li fè l pi fonse, kòmsi li parèt pi byen. Li parèt pi smooth, pi byen, ok? E n ap wè sa m ap di a, ok? So, pou m ede l ale vit, m jis soufle l konsa. Ok. So cute. Ok, konsa. Epi, anvan m ale avèk blender a pou m blend li, pou m bagay li, m ap spray figi m avèk sa. Morphe. Ok, sa se Morphe Continuous Setting Mist. Sa se yon spray li ye, ou spray nan figi w. Li ede w pou, like, yo toujou konn itilize l, like, apre ou fin fè makiyaj ou pou l ede makiyaj la rete pou tout jounen an. Men, m konn toujou itilize sa tou lè m ap blend concealer m nan paske li ede m pou m blend li. Li ede m pou m bagay li avèk fon de ten an nan figi m, ok? Paske espesyalman, m kite l chita, so li ka vini yon ti jan seche, so m just spray. M just spray konsa nan figi m. Epi, kounya, mwen ale avèk pati sa. Epi mwen kòmanse blend. Ok? So, blend konsa. Ok. Blend forehead la. Fon an. M toujou kòmanse kote ke mwen pa vle pou li twò blanch lan, ok? So, fwontèn nan, m toujou kòmanse anvan paske m pa renmen lè fwontèn mwen twò blanch. M pa renmen sa avèk babin mwen, ok? E nen an, mwen renmen lè nen an blanch avèk anba zye a, so, e sa fè m toujou kite sa yo pou dènye. So, m fè sa yo anvan. Epi m toujou fè lòt yo an dènye paske m pa vle pou sa yo twò blanch, pati sa yo twò blanch. So, nou gentan wè diferans lan nan figi m. Paske nou wè kòman la yo iloumen. Epi, kòmsi, ou konprann? Figi m pa jis yon sèl koulè sèlman. So, pwent lan se pou try pou fè l kòmsi parèt natirèl, ok? So, kounye a m ap fè nen an. M pa m ap gade nan miwa non menm guys, se jis nan telefòn nan m ap gade wi. But limyè sa se tèlman bon, kòmsi m wè li parèt vrèman klè, ok? So, m gon gwo miwa devan m nan wi, but kòmsi li pi fasil pou mwen, mwen m gade nan telefòn nan kounya. M gen miwa m ka kenbe nan men m tou, men, ah, m jis itilize telefòn nan. Kòmsi nou wè sa, ok? Kounya la, m pral blend sa. So, m toujou kòmanse anba konsa, la, anvan m ale nan mitan, paske la gen plis pwodui ladan. So, m kòmanse la anba, epi m fè sa. Epi m ap fè sa nan lòt bò a tou, m kòmanse anba. M blende sa. Lè w mete ti sa yo la, li kòmsi moute figi w yon ti jan. Ok, li moute figi w. Epi kounya, m ap leve zye m. Epi pou m blend sa. Ou pa vle kòmsi blend li twòp, ok? Paske si w blend li twòp, e pa kòmsi, ou kòmsi retire pwodui a, sa w fè a se pou anyen. So, m pa blend li twòp. M just blend li yon ti kal jiskaske pou kòmsi li pa kòmsi twò, yon pakèt pwodui rete, men ou pa vle retire tout. Oh, so. Nou wè sa? Byen bèl. Epi, mwen ap pase sa sou do je m, paske mwen p ap mete ankenn do je, koulè sou do je m, ok? So, m pase sa sou do je m. Konsa, guys, m ap gade nan miwa mwen. Byen bon. So, nou wè, m lage fon de ten sou wòb mwen. I can't. But, so, sa m pral fè, kounya nou wè m te itilize pati sa, e sa m te blend concealer avè l. M pral tounen nan sa, e sa m te itilize pou fon de ten an. M pral pase yo sou kote la yo, anba la yo, pou pa gen ankenn liy. Kote pou wè kote m mete fon de ten an avèk kote m mete concealer a, pou sa yo pa parèt. So, m jis pran rès ki rete nan blender a, m blend edges yo, ok? Edges yo konsa. So, m jis blend sa yo. Ok, nou wè sa? Sa pran m, nou wè sa pran m 11 minit sèlman, guys. 11 minit 50, 58 segonn. M pa menm edite sa menm, ok? So, li pa pran m anpil tan pou m fè makiyaj la. M prèske fini. Ok guys, kounye a mwen pral met poud. So, mwen pral set tout kote mwen te mete sa k te pi blan, so concealer a, mwen pral mete sa. Ok, e sa m itilize. M fèk actually kòmanse itilize sa. M pa konn pou sa l pa vle focus talè. Ban mwen. Ok, men ni. So, m fèk kòmanse itilize sa. E m renmen l wi. M renmen jan l fè, li fè figi m parèt la. Li pa fè figi m blanch. Li pa fè figi m blanch, bagay sa yo. E li te vini avèk yon ti, li vini avèk yon ti puff konsa. Ok. Yon ti puff konsa, jan nou wè a mwen itilize l. Ok. So, e li m ap itilize jodi a. So, m jis mete li ladan. M fè yon ti bat li. Epi, mwen peze l nan figi m. Ok. M peze l tout kote mwen te mete concealer a, jan m te di nou an. So, poud sa santi bon, guys. M pa, epi gen de lè, lè bagay la santi bon pou figi w, sa pa vle di li bon, sa vle di li pa bon, ok? Sa vle di si w sansib, bagay sa yo, lè santi bon an, li pa twò bon pou figi w. Men mwen, m pa gen pwoblèm sansib avèk figi m, so, sa fè m pa gen pwoblèm ak sa, but, ban m yon ti jan moute sa, yon ti jan, konsa pou n ka wè pi byen, ok. So, m ap mete l nan fwontèn mwen, jan m te mete, kote m te mete concealer a, sa nou wè m te sot mete talè a, epi li menm m ap set la, ok. Paske si m pa mete ti poud sa yo sou li la, guys, kòmsi tout kote sa yo, y ap vin fè ti lin, y ap vin fè ti lin nan figi m, k ap vin parèt lèd, ok. So, m pa vle sa, so e sa k fè mwen ap met poud la ladan pou m ka set figi m, ok. Epi m ap mete anba je m tou, ok. E jan m di nou an, e pa konsa m konn fè tou non. Lè m ap fè gwo makiyaj, kòmsi yon makiyaj ki pran m nenpòt inèdtan, dezèdtan yo, bagay sa yo, m fè l diferan. Lè konsa m konn met plis poud nan figi m pou m set li, m konn met plis poud lè m konn fè gwo makiyaj konsa, but jodi a e ti bagay chak jou m ap fè, e pa anyen serye, so. E sa k fè, m jis fè ti kal bagay konsa. Epi m ap tou bagay do je m tou, e sèl sa m ap fè sou do je m, paske m p ap met anyen sou li, ok? So, m jis fè konsa. Epi konsa tou, figi m set, ok? Nou wè kòman figi m kounya li vin plis kòmsi menm koulè avèk tout kou m, bagay sa yo, paske, yeah, li pa menm rete yon menm koulè, bagay sa yo. E paske concealer a avèk poud la, li ede mete ti koulè nan figi w. Kounya m pral met plis koulè nan figi m, m pral fè contour, so m pral mete yon ti koulè ki yon ti jan pi nwa, m ap mete yo la, la avèk yon ti kal nan fwontèn mwen, m ap mete sou kote nen m tou. E m ap itilize sa pou sa. So sa se NYX. Ok, and sa se rele Deep Tan. E konsa l sanble. Se yon ti, yon poud. Yon poud peze yo. Konsa. Ok, li Deep Tan. Yeah, Deep Tan. MBB05. E koulè m ap itilize, Deep Tan. E m ap itilize yon bwòs pou sa. Yon bwòs konsa. E m ap jis ale ladan. Ok. M fè konsa, retire excess ladan nan. Epi m mete bò figi m konsa. Mete nan fwontèn mwen, konsa. Bay figi a yon ti koulè, avèk yon ti, kòmsi shape figi a, ok? Ase, ou met makiyaj la, m pa mete makiyaj la pou m sanble avèk menm moun nan, ok? M mete l pou m bay figi m yon ti, you know, yon ti bagay ekstra. So, fòk ou met makiyaj la pou l yon ti jan parèt, men ou pa bezwen l parèt twòp, men tout travay sa yo pou n fè a, fòk li parèt yon ti kal, oh. Pou nou vin bèl, konsa. Epi m ap desann li la. Konsa. Epi, m ap itilize menm bagay la, men m ap pran yon bwòs ki pi piti, konsa. Epi m ap mete l ladan, m ap retire yon pakèt paske m pa vle anpil. Epi m ap bagay nen m avè l konsa. Ok. Konsa guys. M pa bezwen anpil. Konsa. M deside pou m pran ti kal nan sa, epi mete l sou dlo je m. Jis pou m bay dlo je a yon ti koulè. Men m p ap mete plis ke sa. M jis konsa. Jis blend li. Pou dlo je a pa ret, you know, pou l pa ret blanch. Bagay sa yo, so, jis mete yon ti kal konsa. Yon ti kal anba je a tou. Epi vwala guys, that's it, that's it, that's all. That's it, that's all. Ok, kounya m pral met yon ti koulè la. Kòman yo rele sa? M pa konn kòman yo rele sa non. Gade istwa, m bliye. M pa konn si pou m mete, m konn mete, m toujou konn mete woz oubyen oranj. Ok, depan de jan makiyaj la ye a, depan de jan m santi m, woz oubyen oranj. Ok, jodi a, it's giving orange. Ok, l ap ban m yon oranj. So, m pa itilize sa ou dwe itilize a. M itilize doje, ok? Koulè doje, e sa m itilize, ok? Nou wè sa? E sa m itilize. E m mete koulè sa. M mete koulè sa jodi a. Li yon ti jan woz a oranj. M toujou konn met sa, men jodi a m ap mete sa. Ok? Sa se doje. Sa se palette pou doje. So, tout koulè sa yo e pou sou doje. Men mwen aktyèlman itilize sa pou mete l nan lam yo. Gade kòman m pa konn kòman bagay la rele. Mesye, gade yon ayisyen m ye. Yeah. So, m ap itilize yon gwo bwòs konsa. Ok. Epi m ap mete yon ti kal tou piti, guys. One, two, three. That's it. Epi, m ap ri, souri. Epi mete. Nou wè ti koulè a li bay la? Li ban m yon ti koulè. Byen cute. Ok. Byen cute. Byen cute. Byen cute. Nou wè sa? Kòman figi m chanje? Ok. Byen cute. Mete yon ti kal ankò. Gen de lè m renmen koulè a, gen de lè m pa renmen koulè a. M pa t renmen met koulè ditou nan cheeks mwen. Ditou, ditou, ditou. Men, aprè kèk te tan, m vin renmen l anpil, anpil, anpil. But, m pa mete anpil. Gen de moun ki mete yon pakèt. Mwen menm, m pa mete twò anpil, ok? Jis yon ti koulè tou piti. E vwala. That's it. So, m te di nou deja, m pa fè sousi m, right? Men m ap jis bwose l. So, sa se actually yon kreyon pou sousi, kreyon pou sousi. Men m ap jis itilize pati sa, ok? Pou m bwose sousi a, paske m pa met anyen ladan. So, m ap jis bwose l. Lè w bwose l la, li vin parèt pi bagay. Nou wè kòman li vin gentan bagay. Li parèt ke mwen fè l, men mwen pa fè l vre. M jis bwose l pou m ka mete yo an plas. Konsa. Ok? So, kounya, anvan mwen mete maskara avèk plim je bagay sa yo, m pral flite figi m. Ok? So, sa se dènye flite m ap fè nan figi m pou makiyaj la ka rete. M ap itilize menm sa m te itilize lè m t ap fè concealer a, ok? So, konsa, ok? Epi m fè konsa. Nou wè figi m, guys. It looks so good. Ok. So, sa m fè, m pran sa. Sa m te itilize pou fon de ten an. Sa, m pa met anyen ladan. Lè m fin flite, m pase l tout kote nan figi m. Konsa. Ok. Kounye a, mwen pral mete maskara. Sa. Se sa mwen itilize, mwen te achte sa nan Ulta. Mwen kwè mwen achte sa pou 5 dola. Li te vrèman, vrèman bon mache. So, e li menm mwen pral itilize kounye a. Mwen m ap itilize. Bon m pran miwa pou m fè sa paske m pa vle pou l ale nan figi m. Ok, m pa vle. So, m ap gade nan miwa pou m ka mete l la. M te ka mete l wi, but, ah, m pa vle al nan ranje anyen kounye a la, bagay sa yo, so. I don't want that. M gen bèl ti plim je wi, guys, men m toujou, like, nou wè, men m toujou mete fo plim je. Bagay sa yo pase, m jis renmen, like, lè w fè yon ti makiyaj, pou mete ti fo plim je a, li jis byen bèl. Li fè makiyaj la vin pi bèl. E sa m panse mwen menm, m pa konnen, men fè m konnen nan kòmantè la si nou panse sa tou, paske mwen menm kòmsi mwen lè m fè makiyaj mwen, depi m poko gen plim je a, m wè makiyaj la pa bon mwen menm. I don't know. Ok. So m ap mete anba. M byen renmen ti maskara sa. Li fè plim je m byen. Ok. Kounye a m pral fè bouch mwen. So, avan mwen mete gloss, m ap mete kreyon. M ap line bouch mwen avèk kreyon. So, jis konsa. Sa se yon, like yon mov, yon mov fonse, yon brown. Konsa, ok. E konsa m mete, lè m mete line nan, ok. Epi kounye a m pral mete gloss sou li, ok. Men gloss m ap itilize. Ok, li make G Vanity Shop. Men. Ok. Ok, li focus. Sa se gloss pa m, guys. Ok, sa se gloss mwen menm ki fè gloss la. Sa se boutèy mwen, bagay sa yo. Yo poko soti, so. Lè yo soti, si yo soti, m ap fè nou konnen, ok? So, m ap jis itilize gloss sa. M ap mete l nan bouch mwen. M ap mete gloss sa nan tout bouch mwen nèt. Ok? I love. E konsa m toujou fè bouch mwen. M jis renmen bouch mwen konsa, ok? M fè bouch mwen konsa toutan, toutan. Nenpòt lè m fè makiyaj mwen, e konsa m fè bouch mwen, ok? Depi m pa vrèman met koulè nan bouch mwen konsa, sèl si ke m ap fè yon makiyaj espesyal ki gen koulè, bagay sa yo, men se konsa, sa yon bagay chak jou, konsa m toujou fè bouch mwen, konsa mwen menm m jis mete kreyon an, apre sa m mete gloss sou li, epi e sa m fè sèlman. That's it. Ok? So, kounye a m ap wè si m ka mete plim je a, epi m fini ak makiyaj la. Mwen met plim je a. Men plim je m ap mete a. Sa yon plim je m ap remete, ok? So, mwen gen glue a, ok? M mete l nan plim je a konsa. Ok? Gen de lè, kòmsi lè m konnen m ap soti, m gen yon jounen ki long devan m, m konn mete sa sou do je a konsa. Ok? Kòmsi lè m wè lè m fè sa, li fè plim je a rete pi plis, pou plis tan. Ok? But, m pral retire makeup sa, m pa bezwen makeup sa pou toutan, so m jis mete l sou plim je a. Ok. So, m met sa konsa. Ok, vwala. Epi that's it, guys. Mwen fini. Ok. Men figi a. Fè m konnen sa nou panse de makiyaj la. E si nou gen kesyon, jis poze nan kòmantè la anba. M ap eseye pran kèlke foto pou Instagram. M pral fè kèlke ti videyo pou TikTok tou. So, pa bliye pou nou swiv mwen. Tout enfòmasyon ap nan box deskripsyon an ki anba videyo sa, ok? So, yeah. So, it came out so good. Like, li bon. Like, figi m bèl anpil, anpil, anpil. Mwen renmen jan makiyaj la soti a. Yeah, so, m ba nou ankò, m fè nou ankò. Ok, Ok, guys. So, si m pran foto, m ap mete kèk ti foto pou nou la. Oubyen tou, m p ap mete foto yo, non. Fòk nou al swiv mwen sou Instagram avèk sou TikTok pou nou ka wè ti foto yo mwen pran jodi a avèk ti videyo m poste yo, ok? So, swiv mwen sou Instagram, tcheke box deskripsyon an, pa bliye, ok? Tcheke box deskripsyon an. E pa bliye tou, si nou gen yon pakèt, nenpòt kesyon, jis poze m anba epi m ap reponn nou. Ok, guys? Mèsi anpil poutèt ou te gade videyo sa. Si w te rive jiska lafen, mèsi, mèsi, mèsi. Gran mèsi anpil, anpil, anpil. M prèske rive a 500 abone, guys. Thank you so much. Mèsi anpil. Kou m rive sou 500 abone, m ap fè yon giveaway, ok? M ap fè yon giveaway kote ke m ap fè yon moun kado yon bagay. M poko konnen kisa l ye, men kou m rive sou 500 abone, m ap poste videyo a pou nou ka jwenn yon kado ki soti nan men m, ok? So, fè m rive sou 500 abone, pataje videyo a, like li, kòmante, e lè m rive sou 500 abone, m ap fè yon giveaway avèk nou, ok? M byen kontan, m renmen nou anpil, mèsi anpil ankò, e n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!.